menm ki t ap adore, ann di béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Levez men w, kriye à Dieu soit la gloire. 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 À Jésus soit l'honneur. À Jésus soit l'honneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Bondye beni w. Nou kontan pou nou adore ansanm la, à la gloire de Dieu. E pou nou donk ansanm, ebyen donk medite pawòl Bondye. Donk kòm nou abitye avèk non an, se pastè Rancy Adrien. Donk nou di Bondye mèsi paske li ban nou opòtinite pou nou te kapab pòt pawòl li aswè a. E nou remèsye pastè Josué ki se donk l'ange de l'église ki te panse avèk nou aswè a pou nou kanpe à la gloire de Dieu e pou nou ebyen donk pale otou de sijè sa, Letènèl konn goumen. Bondye beni w. Letènèl konn goumen. On a déjà fait une lecture dans le livre d'Exode. Donc, le chapitre 15, les versets 1 à 7. E m ap antame avèk li, m ap pran vèsè 3, 4 la, epi le psaume 46, vèsè 7 et 8, ke n ap gade ansanm. Epi n ap gen pou n fè yon kout pye pou n gade pandan au cours de meditasyon an, Josué 5, vèsè 3 et 4, à la gloire de Dieu. Bondye beni w. Konbyen moun la ki kwè Bondye konn goumen? Wi, Bondye konn goumen. E Bondye, lè l ap goumen, li pa bezwen egzakteman dikte nan men okenn moun. Bondye beni w. Li di nan vèsè 3 a e 4 la nan Egzòd 15 lan, L'Éternel est un vaillant guerrier. L'Éternel est son nom. Il a lancé dans la mer les chars de Pharaon et son armée, ses combattants d'élite ont été engloutis dans la mer Rouge. Bondye beni w. Nan Labib, nou jwenn plizyè fason ke Bondye revele l a nou menm. Sa vle di, atravè Labib, Bondye prezante l sou diferan nominasyon oubyen li revele l a nou menm sou diferan non. Donk, si n ap gade, si n fè yon kout pye nan Ansyen Testaman, li te prezante tèt li bay Abraram kòm El Shaddai. El Shaddai, ki siyifi Bondye sa ki toupwisan. E Abraram t ap fè yon eksperyans a Bondye kote Abraram te fè yon pitit a 100 tan, e madanm ni te esteril anfante a 90 an anviwon, epi. Donk, sa vle di Abraram te konstate ke Bondye li toupwisan, e li te dakò ke li se El Shaddai. Bondye beni w. Menm Bondye sa a, k ap kontinye revele l a lòt moun, Bondye ta pral revele l osi a Agar. Lòske Agar te nan dezè a avèk Ismayèl, e tèks la di konsa, Ismayèl pral mouri. Men Agar ki pa ka gade sa kòm manman, li met Ismayèl la epi l al lòt kote, li pa vle wè lè l ap mouri paske Ismayèl te swaf. E pandan Agar chita lòt bò, l ap gad Ismayèl adistans, li tande yon vwa nan syèl la k pale avè l, ki di l, Agar, ebyen, pa kite timoun nan mouri, vire tèt ou dèyè. E lòske Agar vire dèyè, li wè gen yon sous ki te dèyè l la, epi li kouri pran dlo l bay Izmayèl. Epi, Agar pral di, Bon, e nonm sa a ki pale avè m nan, Bondye sa a, li pa ka lòt ke El Roi, ki sinifi, Kote m ye a, Bondye wè m. Èske w la avè m? Donk, chak fwa lòm nan li nan yon sitiyasyon, li nan yon, m kapab di yon difikilte, Bondye prezante avè l, e lòske Bondye fin prezante avè l, ebyen li tou, ebyen donk atribiye Bondye, jan Bondye parèt a li menm nan, li ba l yon atribisyon. Donk, se nan kontèks sa a, Bondye pral genyen, ebyen, donk, diferan nominasyon. Ebyen, Bondye sa tou, ki Bondye pa sèlman prezante l kòm etan le Dieu d'amour. Èske w la avè m? Bondye pa sèlman prezante l kòm etan, ebyen, donk, le Dieu de paix, le Dieu de justice, mais aussi il se présente comme un guerrier. Lapè Bondye avè w. Bondye prezante l osi kòm etan on gèrye. Donk, depi w tande gèrye, sa vle di kisa? Se yon nèg ki prè pou l goumen. Depi w tande gèrye, se yon nèg ki gen zam. Depi w tande gèrye, se yon nèg ki gen lame dèyè l. Èske w la avè m legliz la? Donk, Letènèl prezante tèt li tou kòm etan yon gèrye. Donk, se sa nou jwenn nan chan Moyiz la la, ebyen, nan chan, nan kantik ke Izrayèl pral ekri, e kantik sa pral ekri, se lòske pèp la li fin soti ann esklavaj, prè de 430 lane ap bourike, monte desann ann Ejip, y ap maltrete yo, yo mouri, yo fè pitit, pitit yo grandi, pitit pitit sa k mouri, ebyen, jous rive sou 4 syèk a 30 lane met sou li. Ebyen, Letènèl pral vizite yo sou 430 an apre, ebyen, esklavaj sa. Ebyen, nan, lòske yo fin travèse lamè Wouj, nan chapit 14 la, ebyen, chapit 15 lan, ebyen, Moyiz avèk Mari, sè Moyiz, yo pral ekri yon kantik, yo pral adrese yon chan nan chapit 15 lan a Letènèl. E nan vèsè 3, yo pral di ke Letènèl se yon vayan gèrye. Donk, Letènèl, yo wè ponyèt Bondye anndan lanmè Wouj, paske Bondye fin fann lanmè a, Izrayèl pase, e lòske lame Farawon, Ejipsyen yo antre nan lanmè a, tèks la di, Moyiz leve baton an epi l fèmen lanmè a, mesye yo. Donk, Bondye, ebyen, fèmen tout moun. Tèks la di, pye cha kòmanse dewoute, ou konprann? Donk, cha yo kòmanse debwate, e gade nèg gade wè, cheval pa ka kouri anndan lanmè a, epi lanmè a fèmen sou epi tout nèg rete la. Donk, Bondye li abitye mennen batay pou pitit li. Èske w kwè sa? Donk, ou menm ki la, si w la jodi a, se paske Bondye mennen batay pou ou. Bondye mennen batay pou ou. E les fils de Coré osi ta pral konprann sa, se sa k fè yo pral ekri Sòm 46, e yo pral di nan vèsè 7, 8 la, yo pral moutre ke L'Éternel des armées est avec nous, le Dieu de Jacob est pour nous notre retraite. Se paske yo te fè yon eksperyans kote ke, ebyen, yo te wè Bondye te avèk yo. E menm Letènèl sa a, li tèlman moutre l kòm gèrye, li pral prezante tèt li kòm etan jeneral. Letènèl pral prezante tèt li kòm etan jeneral. Lè l parèt a Jozye, nan chapit 5 lan, lè l parèt a Jozye, ki sa l di? Lè, se paske lè jeneral sa, wè, li pral di, Je suis le chef de l'armée de l'Éternel. Lè Jozye wè nonm nan, Jozye parèt, Jozye kanpe, Jozye di, Nan ki kan w ye? Jozye gentan sou batay, epi l di, Je suis le chef de l'armée de l'Éternel. E lòske Jozye tande sa, tèks la di, Jozye tonbe, l adore l. E se sa k pral fè n konnen se Bondye menm ki te desann. Èske w la avè m? Paske Jozye desann, li adore chèf lame Letènèl la. Menm sa Moyiz te fè, lè Moyiz te wè bwison adan an, epi lè Moyiz ap parèt, li wè yon bwison k ap pran dife, epi tèks la di, lavwa de Dye di, Tè sa w ap antre a la se yon tè sen, retire bagay nan pye w, epi Moyiz pwostène. Enben, Jozye fè menm bagay la, chèf la pral di l, Kote w kanpe la a, se yon espas ki sen li ye, epi Jozye koube devan l, donk ki se la teyofani, ebyen de Kris, donk se l'apparition de Dieu en personne. Donk sa vle di, se Bondye ki desann menm vin batay Jeriko pou Izrayèl. Èske w la avè m legliz la? Donk, Bondye nou an, li se yon Bondye ki pa pran defi. Amèn. Bondye pa konn pran nan defi. Donk, pou sa Bondye reprezante, pou kapasite Bondye genyen, Bondye pa konn pran nan defi. E lòske Bondye, se li ki kanpe nan do w, se Bondye ki kanpe dèyè w, ou pa bezwen pè ènmi an, kèlkeswa sa l t ap fè, Bondye gen kapasite pou l frennen l. Èske w la avè m? Donk, si w wè w gen yon ènmi k ap ba w pwoblèm, ou wè Bondye poko frennen l, ou pa bezwen pè non. E pa pouvwa Bondye pa gen pou l frennen l. Petèt Bondye vle pou glwa l eklate nan yon wotè ki pi wo. Paske, egzanp lan tèlman klè, tèks la di nan Egzòd, Se Bondye menm ki andisi kè Farawon pou Farawon pa kite Izrayèl ale. Paske kisa Letènèl bay rezon an? Pou glwa l ka eklate. Donk, gen de sitiyasyon w ap travèse, gen de nan batay ou ye, se pa pou lòt bagay Bondye kite w ladan l, se paske fòk glwa Letènèl eklate. Donk, pou glwa Letènèl eklate, fòk bagay la anpire. Pou glwa Bondye eklate, pou Bondye jwenn plis glwa, fòk difikilte a li bokou pli gran. Bondye beni w. Gen de moun k ap atake w, k ap pèsekite w, se yon zouti li ye menm nan men Letènèl, jis pou fè glwa li eklate. Ou èske w tande sa m di a la? Gen de moun ou wè k ap nwi w, ou wè k ap ba w pwoblèm, pa wè moun nan, pa wè mal, pa wè moun nan mal, paske se yon zouti nan men Letènèl li ye. Tèks la di, Farawon se yon zouti antre lè men de Dye. Èske w la avè m? Donk, gen de ènmi k devan w, se pa moun nan pou w wè, paske se Bondye k mete l menm, paske Bondye vle pou glwa li eklate. Donk, nou, yo rekonèt nan Letènèl yon gerye parapò ak tout konba ke nou konstate ke Bondye li mennen, ebyen, donk, nan Ansyen Testaman. Donk, nan Ansyen Testaman, pou kantite batay Bondye mennen pou Izrayèl, e se Bondye menm ki t ap batay pou Izrayèl. Menm si w te tande ke Izrayèl te gen yon chèf nan tèt li, swa l te Jozye, swa l te David, swa l te kèlkeswa moun nan, se Bondye k t ap mennen batay la. Èske w la avè m? Se Bondye menm ki t ap konbat pou Izrayèl soti ann Ejip, se Bondye ki desann. Dayè, ann Ejip te tèlman gen fo dye, te tèlman gen divinite, li pa t yon batay ki te osi fasil. Paske dabò, se yon konba ant lè demon. Se yon konba pou Bondye te avili tout lòt fòs ki te gen ann Ejip, pou l te moutre fòs sa yo pa anyen. E sa k fè w pral wè, Bondye pral itilize 10 plè. Donk, 10 plè sa yo, se pou Letènèl te ka kontrekare 10 demon yo te konsidere kòm demon, kòm dye ki pi terib ann Ejip yo. Donk, Letènèl, chak plè ou wè Moyiz lage, se yon demon Moyiz frape atè. Donk, lè Moyiz kanpe devan sous dlo, li fè sous dlo a, li fè dlo a tounen san, se pase, se ranvèse l ranvèse dye yo adore pou dlo a. Li moutre ke dye sa a pa gen okenn pouvwa. Dlo tounen san, pa gen moun ki ka fè dlo a tounen dlo ankò. Amen. Paske Bondye ap avili prensipote yo. Èske w la avè m? Bondye ap avili ti demon yo. Donk, jiskaske li sòti avèk li. Men nan menm jan tou, nan batay ke David te anfas Golyat, se pa David ki te venk Golyat, se Letènèl. Kote David te ka venk Golyat? Se Letènèl. E ou pral tèlman konprann reyèlman se Letènèl, e non Letènèl, li pi pwisan pase nenpòt zam yon moun te ka itilize sou latè. Paske David te vle di Golyat, w ap mache sou mwen avèk lans, epe, javelo. Men mwen menm, m ap mache sou ou o non. Donk sa vle di, le nom de l'Éternel est une arme puissante. Amen. Amen. Pou ranvèse lè fòterès. Ah, m pa konn si w konprann. Donk, lè w nan difikilte, si w wè ou pa gen lòt bagay ou ka fè, ou ka sèlman kriye Letènèl, w ap delivre. Amen. Paske non Letènèl gen delivrans ladan l. Amen. Donk David di, w ap mache sou m ak epe, mwen menm m ap mache o non de Letènèl. E ou pral wè efektivman, lòske David pran yon ti wòch, mezanmi, li tire l. E pa David ki tire wòch la. E pa David ki dirije wòch la. Se vre, se la main de David qui lance la pierre, men moun ki dirije pyè a pou l al tonbe nan fwon Golyat, se Letènèl. Se yon kout men Letènèl, wi, Golyat pran nan figi. Se yon kout men Bondye. Gade, Golyat pran yon sabò nan men Letènèl epi l tonbe. Donk, paske wòch la an swa, yon grenn wòch pa te ka touye Golyat rapid konsa. Yon nèg ki mezire prèske 6 mèt. Men wotè David tou ba. Donk, se la main de Dieu qui dirige la pierre. E sa fè, lòske Bondye mete yon bagay anndan w pou fè l, se fè l. Lòske Bondye mete yon bagay anndan w, paske kisa? Sa Bondye mete anndan w lan, pandan w fin fè l, rès la se Letènèl k ap fè l. Ou menm sa w gen pou fè kòm responsabilite a, ou fè l. Donk, pa janm met nan tèt ou ke batay ou mennen, batay ou ranpòte laviktwa yo, ke se ou menm, se a fòs pa w. Non. Ou pa t ap janm gen fòs pou kanpe devan Satan. Pèsonn nan nou la, mezanmi, pa t ap janm gen fòs pou kanpe devan nèg yo rele Satan an. Paske tèks la di, e nan lè l fòme, Satan se nan syèl li fòme. Se la, se la l soti. Yo rele l le génie. Donk, ou pa panse yon nèg ki jeni, mezanmi, yon nèg ki gen tout, yon nèg ki gen tout yon fakilte anndan l, ou te ka, ou menm ou te ka goumen avè l? Pa panse, lè w kanpe devan yon demon, ou kanpe devan yon moun ki posede, ou di l, O non de Jezi, sò! Epi demon sòti. Non, se pa ou menm. Se le non de Jezi. Pwisans lan se nan non Jezi l ye. Lefètke ou pozisyone w nan Jezi, piske w pozisyone w nan Jezi, enben kounye a, depi ou pozisyone w nan Kris, ou site non l, non an pa ka pa fè efè. Paske w fikse w nan li. Donk se sa. Mentnan, an se ki a trè avèk Letènèl di, enben, li se gerye. Letènèl pa pou kò l. Letènèl gon lame avè l, e sa k fè yo rele l Letènèl dèzame. Letènèl gon lame ansanm avè l. E anndan lame ki ansanm a Letènèl la, genyen ladan l dè miryad danj. Ou wè chak grenn anj, chak grenn anj ki anndan lame Letènèl la gen kapasite pou tiye anviwon 185 000 òm. Sa vle di e pa yon bagay piti non. Anndan lame Bondye genyen an, lame, lè w tande y ap di Letènèl dèzame, sa vle di se yon nèg ki gade, ki gen yon lame enkontwolab. Yo, e sa k fè yo pale w de miryad danj. Chak grenn anj gen kapasite pou touye pou kò l 185 000 òm. Donk sa vle di pou jwèt. Sa vle di moun k ap mache avè w la, se pou, e pa nenpòt moun li ye. Lè w di w gen Bondye avè w, se gwo bagay. Lè w di w se sèvitè Bondye, sa vle di kisa? Letènèl bay tout zanj sa yo lòd pou veye w. Ah, ou pa konprann legliz la. Lè w di w se sèvitè Bondye e ou konn sa sa vle di être une servante de Dieu, être un serviteur de Dieu, tout zanj ki gen nan syèl la, Bondye mete tout a la dispozisyon de ou menm. Donk, yon grenn zanj ka touye 185 000 òm. Bon, kounye a se li k ap veye w. Kisa w dwe pè? Lè w konn kisa w ye nan Bondye, lè w konn ki moun ou ye, gade, dyab, dyab pa ka fè sa l vle avè w. Lè w konn enpòtans ou kòm òm de Dye, lè w konn enpòtans ou kòm fanm de Dye, gade, baka pa ka fè sa l vle nan lavi w. Donk, si w wè yon moun baka ap chire lavi l, se paske li poko konn kiyès li ye. Si w wè yon moun dyab ap chifonnen vi l, se paske moun nan li poko pran pozisyon l reyèl nan Bondye. Gade, jou mwen menm avèk ou, reyèlman nou konn kiyès nou ye nan Bondye, nou konn sa n vo, n ap fè yon pil bagay. Jezi te di l, M prale, n ap fè plis pase m. E se sa k fè m ba nou Sentespri. Èske w la avè m legliz la? Donk, Letènèl sa n ap sèvi a, se yon gwo Bondye l ye. Li plen pouvwa. E wè nonm sa lè l ap aji, ou konn sa m renmen li pa pran lòd. Èske w la avè m? Li pa pran lòd. M pral wè avèk ou 3 estrateji Letènèl itilize lè l ap goumen. 3 estrateji. M panse m prale vit pou m ka jere lè a. Premye estrateji, première stratégie que Dieu utilise lè l ap goumen, se ke Lè Bondye ap goumen, li batay bò kote nou. Èske w la avè m legliz la? Premye estrateji Bondye itilize. Lè l ap batay, li batay bò kote nou. E sa wi, li batay bò kote nou. Gade, menm si ou pa wè Bondye, anndan batay ou a, Bondye la. E se paske Bondye la ki fè ènmi w yo pa anglouti w. Gen tèks pou sa wi, ann si n gade nan 2 Wa 6. Tèks la di, wa Siri a, li chak fwa l ale pou l atake Izrayèl, li aprann ke yo devye plan an. Men nan, lè misye ap santi chak fwa l ale pou l, wa te rele Benadab, chak fwa l ale pou l atake Izrayèl, plan an devye. Kounye a, li panse se youn nan mitan nan mitan l ki s on toutè ki pral bay wa Izrayèl la rapò. Kounye a la, misye deside swa pou l ta fè nèg yo mal. Men non, gen youn nan mitan yo di, Non, mon wa, e pa nan mitan nou non trèt la ye. Gon w nèg ann Izrayèl, yo rele Elize. Ou wè nèg sa a? Ou te mèt anba kabann ou. Depi w di yon bagay sèlman, l konnen l kote l ye a. Se ke ou dwe konn enpòtans ou kòm òm de Dye lè w nan kominote. Se di, kèlkeswa sa w di anndan chanm ou, misye gen kapasite pou l tande l. Paske kisa? Zòrèy Elize gon rada ladan l. Sa di antèn Elize branche sou tout peyi a. Whatever kot pawòl la pale a, l ap rive jwenn Elize. Epi kounye a lè wa tande sa, wa di, enben oke, nou pral met fen ak sa. Epi wa voye yon delegasyon nan lame l la al pran Elize pou touye Elize. Epi tèks la di, nèg yo rive, yo sèkle kay Elize. Èske w la avè m legliz la? Mouton, Bondye li batay bò kote nou ye. Pandan nèg yo sèkle kay la, sèvitè Elize a, ki te anndan an, li wè jan kay la, li di, A, pwofèt la, jan m wè jodi a la, pa gen lavi pou nou. Nou mouri. Paske gade deyò a pou wè sa k gen la. Se ou nèg yo vin dèyè. Epi, ou konn sa k bèl nan istwa a? Tèks la di, pwofèt la fè yon priyè pou je l ka ouvri. A, ou genlè pa konprann sa. Tèks la di, Elize fè yon priyè, li di, Seyè, ouvri je misye pou l ka wè. Epi, lè Elize fin fè priyè a, misye gade, misye wè gade de cha de fe k deyò a. Epi, nèg yo antoure. Sa vle di kisa? E pa t la non, lame a pa t la. Men se zye l ki te bouche. Sa vle di kisa? Bondye pa kite w batay pou kò w. Kèlkeswa nan konba w ye, Bondye la. Kèlkeswa sa w ap travèse, Bondye la. Epi, lè misye gade vre, epi li wè, li wè yon spektak, epi li a di, sa k avè nou an pi fò pase yo. Epi lè sa, misye pran fòs. Misye pran fòs epi Elize sot deyò a. Epi Elize fè yon priyè, tout nèg avèg. Epi l pote yo bay moun pa l, bay lame pa l. Donk sa vle di, lè w nan yon batay, Bondye la. Menm si w pa santi, gen de moun ki konn anndan kèk tanpèt, anndan kèk van, w ap sekwe. Gade m vin di w, gade lè w nan moman sa yo, menm lè w pa tande Bondye, Bondye la. Gen de pafwa Bondye pa kite w wè l. Gen de pafwa Bondye ap travèse yon wout avè w, li pa kite w santi prezans li. Gen de pafwa Bondye fè yon silans. Men sa pa vle di l pa la. Sa pa vle di ap gen gòl. Non, p ap gen gòl nan kan. Èske w la avè m? Di moun ki bò kote w la, p ap gen gòl nan kan an. Paske Bondye la. Donk, Bondye batay bò kote nou. Bondye batay bò kote nou. Donk, Bondye moutre efektivman ke, ebyen, lòske ou se sèvitè l, li avè w nan kèlkeswa danje w ye, l ap prezante. Depi w nan yon danje, ou pa bezwen pè rele Letènèl, rele l. E depi w rele l, l ap vini dan limedya. Depi w rele l, l ap vini, dayè l deja la. Sa e premye estrateji Letènèl lè l ap batay, se ke li bò kote w. Menm si w pa wè l, li la. Menm si w pa santi l, li la. Menm si w pa tande l, li la. Menm si w poko wè kòman, menm si w poko wè kòman w ap soti nan bouch ènmi an, Bondye la. Bondye la. Si Bondye pa t la, mezanmi, konbyen fwa Sayil panse pou l fin ak David? Chè, kote David te ka soti anba men Sayil? Si Bondye pa t la. A ment repriz, Sayil, o, gade, okazyone, li fè, gade, li planifye lanmò David jan l pral touye l. Men tèlman Bondye la, Bondye devye bagay yo. Li devye bagay yo. Enben, se konsa Bondye devye kèk bagay pou nou. Pandan w pa konnen, pandan w ap mache w nan lari a, baka ap fè plan sou tèt ou epi Bondye ap kraze plan. Bondye ap eskive malè. Bondye ap kraze plan. Bondye ap kraze sèkèy. Pandan w chita la, lanmò gen dwa ap siye w kote w pa konnen. Men Bondye, piske Bondye pa absan, li devye plan an pou ou. Èske w la avè m? Donk, sa se premye estrateji ke Letènèl li itilize. Se ke Bondye, li kanpe bò kote w. E Bondye te fè sa lòske Moyiz te sou montay la ap priye, e mesye yo t ap goumen avèk Madyanit yo. Ur, Arawon, Jozye te nan batay. Epi piske Moyiz, li kanpe nan prezans Letènèl, tèks la di mesye yo gen yon fòs pou yo kraze Madyanit yo. Yo gen yon fòs paske Bondye bò kote yo. Donk sa vle di, depi Bondye, e sa k fè mwen menm avèk ou, se pou n kiltive la prezans de Dye. Se pou n fè yon bòn kiltivasyon de la prezans de Dye. Pa bat yon jou nan vi w, bat yon segonn nan vi w pou w pa pèdi prezans lan. Èske w la avè m legliz la? Paske lè w pèdi l, li pran tan pou jwenn li. Donk, Letènèl. Anplis ke Bondye li itilize ebyen estrateji sa a, li kanpe bò kote nou pou l goumen. Dezyèm estrateji se ke Letènèl goumen pou nou. Èske w konprann sa legliz la? Letènèl goumen pou nou kòm dezyèm estrateji li itilize. Gen de fwa Bondye pa kite n fè anyen nan konba a. Gen de pafwa w ap batay, Bondye pa kite w leve anyen menm. E sèlman w rete w rete epi viktwa vide sou ou. Ah, ou pa konprann sa. Lè sa e Bondye goumen pou ou nèt, ou pa leve anyen. Menm ti wòch ou pa voye non. Gade menm kantik ou pa gentan chante. Letènèl pa kite konba rive sou ou ditou. Li pa kite konba rive sou ou ditou. Ou konn sa Bondye fè? Bondye di, Bondye di, li sèlman di Moyiz, leve baton an, lanmè a fann, moun yo pase, epi lè yo fin pase, nèg yo antre, epi Letènèl fèmen tout nèg anndan. Fin ak tout bagay. Fin ak tout bagay. Letènèl sèlman di, e pèp la, n ap fè sèt tou Jeriko. Nan dènye a, n ap fè l sèt fwa. Epi sa k pase? Tèks la di, miray la langouti. Bon, gwo kote menm, nan, lè w ale nan, lè w ale nan 2 Kwonik 20, nan 2 Kwonik 20, Jozafa, twa lame ap vin atake Jida. E Jozafa nan freyè l, l al chèche Letènèl. E pandan l al chache Letènèl, Letènèl ba l, pral sezi Jakazyèl pou l di, Men sakrifikatè yo chante. M pa konn si w konprann. Tèks la di konsa, ou konn sa tèks la di? Tèks la di, youn ede touye lòt. Twa lame yo, wi, gen de k fin touye lòt, lòt grenn ki rete a, youn touye lòt antre yo. Toulètwa touye lòt san ke youn nan mesye yo pa manyen menm yon epe. Bondye lage konfizyon. Donk sa vle di gen de pafwa, se Bondye menm ki pran batay la. M pa konn konbyen fwa Bondye pran batay pou ou. Anpil fwa ou nan dòmi, pandan w ap dòmi, ou pa dwe leve, men Bondye pran batay la. Anpil fwa, anpil fwa pitit ou a, li te sipoze dejwe. Pitit ou a te sipoze gate. Pitit ou a dyab te dwe manje l. Men Letènèl pa kite sa rive. Li pa kite sa rive. Donk Letènèl pran konba w yo. Donk jodi a si w la, e pa ou k la non. Menm jan apot Pòl, apot Pòl di yon kote di, si je vis maintenant, pou sa m konnen m andire. Apot Pòl fè nofraj 14 fwa sou lanmè. E apot la, pandan l sou lanmè a, apot la di pa gen youn, pa gen yon grenn moun nan bato a k ap mouri. Nou tout ap antre a Wòm. A ou ti konprann sa? Epi apot la pral di, si je vis maintenant, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ. Si w la jodi a, se pa ou k la, se Bondye k ap viv nan ou. Paske nan, gade, nan ajenda ènmi an, gade, dat lanmò la te gentan siyen. Men ajenda pa ènmi an, se pa li k pa Bondye. Kote ènmi an di la ou fini, se lè sa Bondye kòmanse avè w. A ou pa konprann sa? Ou pa ka konprann. Kote ènmi an di lavi w fini, gade ou menm, lavi w entèl fini, jodi a dènye jou w, epi lè sa, e lè sa Letènèl di bon, se jodi a m pral rajeni w. A ou pa konprann. Gade, jou ènmi an deside w ap mouri an, se jodi, lè sa Letènèl deside rajeni w. Pou l moutre ènmi an l pa anyen. Letènèl batay pou ou. Si w la, gade, si w la e bon bagay senp. Gade, si w ka soti Ayiti, si w ka soti kote w soti a, si w ka gade pase tout peripesi w konnen w pase Ayiti, e jodi a ou tonbe la, ou nan lakou Bwouklin. A, ou genlè pa konprann sa, se legliz sa. Se paske Bondye batay wi. Paske gade, gen nan nou, gen nan nou pa t, gade, gen nan nou pa t menm dwe fin lekòl. Gen nan nou pa t dwe wè 20 ane. Donk non sèlman nou wè Bondye fè n al lekòl, epi men jodi a Bondye retire n Ayiti, men kote li avè nou. E pa bagay piti li ye non. E pa si w pi bon, e pa si w fèt nan pi bon fanmi non. Men se yon pwogram Bondye fè sou vi w. Pwogram nan pa ka pa egzekite. Ou pa ka mouri avan pwogram nan. Ou genlè pa konprann sa. Sa di, Bondye te vle pou w la wi nan moman sa. Bondye te vle, l te deside, l te ekri l sou vi w. Sa vle di kisa? E chak jou l goumen pou ou. Se chak jou l batay pou ou. Kite Bondye batay pou ou tande. Paske Bondye lè l ap batay, li pa bezwen èd pèsonn. Èske w la avè m? Lè Bondye ap batay, li pa bezwen alye. Ou wè jodi a la, si Larisi nan ap batay la, l ap bezwen alye. Si kèlkeswa peyi k ap batay la, l ap bezwen alye. Men Letènèl pa bezwen alye, paske l gen ponyèt pou sa. Dayè m di w, on grenn zanj li sèlman gen kapasite pou touye 185 mil moun. M pa bezwen di w anyen ankò. Sa vle di, souf Letènèl sèlman ka efase latè. Si Letènèl fè yon ti soufle, latè ap disparèt. Paske latè a nan men l li ye. Èske w la avè m? Donk, se Bondye sa w ap sèvi. Fè kè w kontan nan Bondye. Èske w la avè m? Pa kite, pa kite, donk konba yo, pa kite entimidasyon dyab fè w ou pa ka lapriyè, pa kite entimidasyon dyab fè w pa ka li Bib ou. Sekrè pou reyisi, sekrè pou viktorye a, se nan lapriyè e nan lapawòl li ye. Si w pa nan lapriyè, ou pa nan lapawòl, kòman ou pral gen, ou pral fè gen viktwa? Kisa w konn Bondye di w? Paske chak moman w ap travèse, Bondye gon pwovizyon l fè pou ou pou etap la. Alelouya. Chak moman w ye, Bondye gon bagay li vle anseye w. Donk si w pa nan lapriyè, ou pa konekte, ou pa konekte avèk pawòl Bondye, kòman w ap fè soti? Bondye pa sèlman gen de estrateji sa yo pou li goumen. Bondye gon twazyèm estrateji. E avan m antre nan twazyèm nan, nan dezyèm estrateji a, lè Bondye li ap batay pou ou, gon grenn bagay li mande w sèlman. Silans pou fè. E sa l te di nan Egzòd 14. Lè mesye dam yo gade yo wè Farawon dèyè yo, tout lame a dèyè yo, yo kòmanse fè bri. Nan tèt Moyiz, Letènèl di, Ou wè moun sa yo n ap gade la a? Ejipsyen sa yo. Se dènye fwa n ap wè yo, n p ap janm wè yo ankò. On sèl bagay pou n fè, gardez le silence. E mwen menm m ap konbat pou nou. M ap konbat pou nou. M pa bezwen èd nou. M pa bezwen met men, se mwen ki pral touye moun sa yo. Èske w la avè m legliz la? Se mwen ki pral entèvni. Epi Bondye entèvni vre, li etenn souf tout moun nan lanmè a. Twazyèm estrateji a, ki estrateji li ye? Lè Bondye ap batay, Bondye pa sèlman avè w, li pa sèlman goumen pou ou, men Bondye pran devan tou. Ah, ou pa konprann sa legliz la. Lè Bondye ap batay, li pran devan pou ou. Gen nan nou la, si Bondye pa t konn pran devan, nou t ap mouri. Ah, mande Jakòb. Si n pa kwè m, al mande Jakòb. Al mande Jakòb. Si n pa kwè m, mande Jakòb. Lòske Jakòb fin pase tout tan l kay Laban, Jakòb deside kite kay Laban. Paske Laban te twonpe Jakòb. E lòske Jakòb kounye a, li fin gen toulède, li gen ni Leya ni Rachèl nan men l, Jakòb deside kite. Men mentnan, tèks la di konsa, Laban deside pou l fè Jakòb mal, pou l touye Jakòb. M pa konn si n konprann sa. Jenèz 31, vèsè 29. Tèks la di konsa, Jakòb gentan pati nan lannuit. Li gen 3 jou deyò. Men nan tèks la di, Laban pran konbyen sòlda, li pati a la rechèch de Jakòb pou l al touye Jakòb. Men nan aswè, avan menm li deplase, tèks la di nan vèsè 29 la, Letènèl parèt sou Laban. Li di Laban, wè, ou konn yon grenn bagay m pou di w. Si ou pa ka pale an byen de misye, pa pale an mal de l, paske avè m w ap annafè. Oh, si w konprann? Letènèl pran devan pou Jakòb. Li di Laban, wè, si w gen malè, ou gade, ou manyen ke wòb misye sèlman, w ap jwenn avè m. E Laban motive reyèlman pou l touye Jakòb. E tèks la di, lè n ap desann pi ba nan 30, 31, Laban vin jwenn ak Jakòb. Lè Laban vin jwenn ak Jakòb, Laban di Jakòb, Men m ase pwisan pou m ta fè w mal, men Bondye w ap sèvi a l pi gran pase m. Se Bondye ki vin pale avè m yè swa, avan m koute avè w, Bondye pran devan, li stope m, men sinon m t ap touye w. Gadon Bondye. M pa konn konbyen moun ki chita la a. Plan lanmò fèt deja, men Letènèl pran devan. Yo siyen l vre. Yo la. Gade, Laban gentan konnen kòman l ap touye Jakòb. Li tann a mesye, li di mesye, m ap fè misye kite. Paske misye pa ka pran de pitit mwen pou l pati san ke li pa chita avè m, li pa wè avè m avan. Epi Letènèl al kwaze a Laban. Li di Laban, gade, wè misye, afè pa m li ye. M ale avè w. Si w pa ka pale byen de li, pa pale mal. Paske w ap jwenn avè m. Epi tout nèg, gade, tout nèg poze yo. E nou, lòske w gen Bondye avè w, lòske Bondye avè w, lòske Bondye pou ou, lè Bondye ap batay pou ou, ènmi pa ka drese plan kont ou. Moun pa ka panse w mal pou mal la rive w. Paske moun ki avè w la rele Bondye. Moun k ap konbat pou ou a, moun k ap goumen pou ou a, se Letènèl. Se pa moun ou annafè. Moun k ap atake w yo, se pa avè w y annafè. Se ak Letènèl y annafè. Depi w si ke ou nan Bondye, e sa k fè, Letènèl met prensip, fò w respekte prensip li. Fò w viv dan la sentete. Fò w mache dan la jistis. Fò w dwat. Èske w la? Fò w renmen moun. Fò w pa nan ènmi. Si w vle Bondye ba w viktwa, ou pa ka nan ènmi. Èske w la avè m? Ou pa ka gen moun ou pa byen avè yo. Ou pa ka gen moun w ap chwazi pou salye. Ou pa ka gen moun w ap chwazi pou fè byen. Èske w la avè m? Ou pa ka chwazi entèl, se li pou kolòn mwen. Non. Wè depi w ap fè sa, w ap bay dyab legen sou ou. Gen viktwa w pèdi. E dwat pou n dwat. Lè n bezwen Bondye kanpe pou nou nan tout dimansyon, se dwat pou n dwat. E depi w dwat, depi w kanpe dwat nan Bondye, ou mèt tann delivrans ou ap vin jwenn ou lakay ou. Paske kisa? Bondye konn adrès ou, pastè José. Ou konn sa m renmen? Bondye pa konn twonpe adrès. Depi jou bò la rive, l ap desann lakay ou. Letènèl voye Eli al anndan yon pwi, al anndan yon gwòt, paske gen grangou. An Izrayèl, moun ap manje moun, moun ap koupe timoun pou yo manje, paske gen yon grangou. Epi kou lè a rive, Letènèl de, Letènèl retire misye paske pa t gen dlo. Se sèl la ki te gen dlo. Letènèl gentan fè rezèvasyon pou li kay vèv Sarepa a. Ebyen, m di w, lè Bondye ap deplase w pou l al kote avè w, l ap fè pwovizyon davans. Se Bondye rele. Bondye se Bondye. Bondye se Bondye. E Bondye pa gade, Bondye pa kite anyen antisipe sou li. Li toujou prepare davans. Men Bondye w ap sèvi a. Poukisa aswè a w enkyete? E kesyon sa m poze w. Poukisa anndan batay ou a w enkyete? Poukisa w twouble konsa? Hein? Lè w twouble konsa, ou konn sa k pase? Se di w di ènmi an, Bondye w la li enpwisan. Bondye pa renmen lè w febli. Paske depi alakwa pwovizyon fèt pou mwen avè w. Depi 2000 an, Letènèl fè pwovizyon. Wi m konprann sèvitè, gen sitiyasyon k ka ebranle w, men la grâce de Dieu est là. Èske w la avè m? Èske w la avè m? Wi, Bondye tèlman konnen moman yo ap vini, men Bondye fè pwovizyon. Li fè pwovizyon. Pwovizyon an la. Se paske nou neglije pwovizyon an ki fè n pa wè longè ponyèt Bondye. Se paske egzakteman sa pou n fè a, paske anpil fwa, mwen m avè w, nou pa tande lavwa de Dye. Nou aji pa emosyon. Nou aji sou lojik. Ou wè moun k ap mache ak Bondye, se pa lafwa pou aji. Ou pa ka aji pa sou sa moun di. Ou pa ka aji sou sa moun ba w. Ou aji selon les normes bibliques. Ou aji selon sa lapawòl di. Gade, lè w anfas yon sitiyasyon, antre nan Bib la, al konsilte pou wè ki pwovizyon k fèt pou mwen nan sitiyasyon m ye a. Paske tout bagay yo la deja. Tout pwovizyon yo fèt nan Bib la. Gade, kèlkeswa sa yon pwofèt ap vin di w, l ekri deja wi. L ekri deja. Kèlkeswa revelasyon yon pwofèt ap vin ba w li nan Bib la, se paske w pa chita pou konsilte pou wè si Bondye te gentan di l. Poukisa aswè a w enkyete? Poukisa aswè a w twouble? Poukisa sa tou ou kite l, ou kite l, ou kite, gade, ou kite sa tou fè menm priye w pa ka priye? Sa tou fè menm adore ou pa ka adore Bondye? Sa tou fè ke menm jenou Bondye pa ka jwenn ankò? Kot tan de konsekrasyon w te genyen an? Kot tan de priyè w te genyen an? Kote w lage l? Bondye ap pale yon moun pèsonèl. Kot moman tèt a tèt ou te gen ale Seyè a? M gade yon senp pwoblèm wi k koupe l nan men w. Retounen, paske Mèt la gen pwovizyon pou ou. Retounen paske kisa? Viktwa w la se la li ye. Gen moun, kote y ap jwenn viktwa, se nan sa y ap fè pou Bondye a. Jan w anbrase, jan w anbrase travay la, se la viktwa w ye. Gen moun pou yo delivre, se jan w ap sèvi Bondye, se sa Bondye ba w la. E toutotan w pa kenbe l, ou pa fè l byen, w ap ka delivre. W ap wè moun ap pase men w ap ret la. Èske w la avè m legliz la? Èske w la avè m legliz la? Bondye konn goumen. Di avè m Bondye konn goumen. Bondye konn batay. Bondye k ap batay. Bondye ap batay. E Bondye ap kontinye batay. Que le Seigneur vous bénisse. Frape men w, frape men w, frape men w. Mwen.